pou lakèl ke meri Pòtoprens mete tèt kole avèk komite kanaval la pou nou reyalize yon kanaval. Ke mwen panse ke konparativman avèk yon seri de lòt kanaval ki gen anpil sponsò, jounen jodi a kanaval Pòtoprens la se yon reyisit li ye. Atò, si w di pa gen kòb nan kanaval. Men sa m vle di. Sektè ekonomik la delese moun ki nan komin Pòtoprens. Ok. Yo chwazi pa envesti nan kanaval sa. Pou rezon pa yo. Lè bagay yo ale byen, yo channmas la. Lè bagay yo pa bon, yo kouri kite nou. M swete tout moun pran leson, pran sa kòm prensip. Pa gen moun ki avè w vre. Jounen jodi a, komite kanaval la avèk meri Pòtoprens rann yo kont ke li enpòtan fòk nou mete konviksyon avèk detèminasyon pou nou ka sove tradisyon peyi nou. E m panse se rezon sa ki fè mwen menm pèsonèlman, Atwòs, mwen prezan sou channmas la. Anpil moun k ap gade w la Atwòs yo te panse ke Rockfam t ap sou pakou la, kisa ki kapab di Rockfam pa sou pakou a? Li enpòtan menn. Yo, kiyès mwen ye pou m ta retire dwa de panse yon moun menn? Moun nan gen dwa panse. Sof ke li enpòtan pou moun nan espere. Otomatikman gen espwa, gen lavi. Kanaval la poko fini menn. So, big up, big up. Vwala, se te Rockfam la.